M vrèman renmen w. Nan kisa m pran la? Frè Bien-Aimé, m pa boule entènèt ou. Ou pa ka ap di m boule tout entènèt ou, men ki bagay sa menm? A monchè, ou nwi m monchè. Bonswa. Bonswa. Yo talè baz. Chak jou m ap wè w sou katye a, m ap veye w de prè e de lwen. M vrèman renmen w. Nan kisa m pran la? Kòman w renmen m nan? Nan sans mwen, ou pa konn kòman moun renmen moun. M nan sans ou? Wi. Bon, eben, ou pa nan sans mwen mwen menm. E manzèl, retire kò w la tande, ou pa nan sans mwen. Wè, premye bagay, m fidèl. Dezyèm bagay, ou pa nan sans mwen. Li renmen m. Ou fè m wont? Ok. Mesye o, manzè di l renmen m. Manzè kout, li nwè. Sa m fè w fòm konsa, menm nan rèv wi. Manzè jwe a pèsonalite m. Sa k gen la menn? Oh, sa k gen la bro pa m? E pa bo a wi. Ah, ti manzè menn. Li bay kiyès pou l di l renmen Young son dope boy tankou m manzè vin di l renmen m. Fanm sa yo, fanm sa yo pa respekte moun vre non men. Manzè ki lè manzè te konnen w nan lekòl joure pou l renmen. Fidèl non mwen bèl. Manzè pa konn mezi pye l. Fanm sa yo pa bay moun respè vre non, gade lè manzè. Wi m gentan enstale wifi an nan kay la. Li rapid wi. Bro, talè, talè, tann mwen. Swa. Kòman w ye mon amour? Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Oh. Trezò, kòman w ye cheri? Talè bestie. Kòman mon amour trezò ou serye? Ah baby bon talè lè w sot di m ou renmen m e gade m tap gade m wè kote w ye si w renmen m tout bon e map gade m wè si w tap tou deplase lè m gade m wè w ret kanpe la m di ah fanm nan renmen m vre m ka ba l bag wi. Vòlè wi bòdè, vòlè wi. Ann al lakay ou. Baba!